Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, s on diri kole a pwa wouj mwen pote pou nou. Yo rele sa ri nasyonal. Si w grandi Ayiti, manje sa w manje l trè souvan. Menm si w Nouyòk tou, ou nan nenpòt peyi, si w se Ayisyen, m sipoze di, manje sa w manje l trè souvan. Gen moun ki mande m plis esplikasyon, alò jodi a m pral yon ti jan fokis sou esplikasyon. Pou kòmanse, mwen kreve pwa m, m met pwa m bouyi jiskaske l kuit, epi m koule l. M met yon jiwòf nan pwa a avèk yon ti lwil doliv. Jiwòf la, yon lay, lay la m tache kèk grenn jiwòf ladan l. M jis foure grenn jiwòf yo ladan l. Oke? Epi kounye a m koule pwa m, byen koule, m mete pwa m. Kounye a m mete l chita sou yon bòl pou tout dlo yo ka sot ladan l. Lè m fin koule l, m retire dlo m pral fè diri an. Epi m mete l chita sou yon bòl pou tout dlo yo soti. Kounye a m pran yon grann kiyè epis, mwen mete nan lwil mwen, lwil mwen cho. Meton m pran 2 kiyè lwil, 3 kiyè lwil, sa depan de si w manje anpil lwil oubyen si w pa manje anpil lwil. Oke? Kounye la mwen mete epis la, m fri epis mwen. Oke, pa kite epis la boule non, fri l yon koulè pou l yon ti jan jòn. Oke? Lè w fin fri epis ou, kounye la, ou prale ajoute pwa a. Sekrè diri a pwa wouj lan, fò w kite pwa a byen fri, oke, pou epis byen antre nan pwa a. Gen moun ki konn manje pwa a konsa, oke. Kounye a m pral ajoute epis nan pwa a. Epis sa a tou gen sèl ladan l. Apre lè w rive nan mitan, w ap goute, si w wè l manke sèl, w ap mete. Men mwen menm le pli souvan m pa manje anpil sèl, m pa konn bezwen ajoute. Men si w goute l ou wè l manke sèl, ajoute sèl. Oke, kounye a epis la avèk lòt epis mwen fri an, epis an poud la, pral fè sa byen, sèl pral byen antre nan epis la, nan pwa a. Oke, ou bezwen pwa gen bon gou sèl pou diri w ka bon, pwa w byen fri. Ba pwa yon ti tan pou l fri. Oke, nou pa prese, n ap pran san nou pou nou fè ti diri nou byen bèl, byen gou. Oke? Kounye la, m kite l, m mete ji kokoye. Sa se kokoye ou graje, ou koule, ou pran ji a, ou mete ladan l. Si w pa vle fè sa, ou pran kokoye nan bwat la, ou mete. Oke? Kounye a, dlo w te retire nan pwa a, ou ajoute l. Oke? Lè w ap, si w ap gade swiv ekriti yo, w ap wè tout valè yo. Mwen ekri tout valè yo la pou nou wè. Pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse, pa ka mache. Kounye a m ajoute diri a. Lè dlo a bouyi, ou tann dlo a bouyi wi. Lè dlo a bouyi, ou ajoute diri a. Oke? Koute, ou pase kiyè nan diri w, ou kite ba l tan pou l bouyi, ou goute l, men kote m ap goute l la, m goute l la pou m wè si l gen sèl. Si l pa gen sèl, mwen ajoute. Men m goute l, m renmen jan l ye a, m p ap ajoute sèl. Men ou menm ou ka ajoute. Kounye a w ba l tan, ou pa brase diri. Lè w ap fè diri, ou kite li, ou pase kiyè pou l pa kole a anba a, o kòmansman lè w fin mete l. Epi w bon. Si nou wè m sot montre nou ti bè lili la. Bè lili a, s on bè yo fè Ayiti, si w pa genyen l, ou pa bezwen ajoute l. Oke, ou pa bezwen ajoute l nesesèman. Ou gen dwa mete yon ti lwil doliv, ou gen dwa mete lòt bagay sou l, ou pa bezwen met bè. Oubyen bè nòmal, ou pa oblije mete bè lili a. M t al nan makèt la, m wè l, m te vrèman apresye sa, m mete l. Mete yon bèl piman bouk sou tèt li. Kounye a m pral mete yon ti ten bò kot piman bouk la pou ba manje, pou ba diri m bon sant. Oke? Epi lè w fin, anvan m toufe diri mwen tou, le pli souvan, mwen renmen ajoute yon ti lèt kokoye ankò. Lè diri w fin seche, byen seche, anvan w toufe l, paske mwen, m renmen gou kokoye a nan diri m. E moun nan sid mwen ye, m soti Miragwàn, m renmen manje kokoye nan manje m. M renmen pran gou kokoye. Kounye la, mwen mete yon ti ji kokoye ankò, yon tas dlo kokoye ankò, pou m ka pran gou kokoye a. M fri kokoye, m fri pwa nan, m fri kokoye a nan pwa, m fri pwa a nan kokoye a. Epi m ajoute l ankò avan m toufe l. Oke? Kòm m te met bè a, m p ap ajoute lwil doliv. Men si w vle, lè w rive la, ou ka ajoute yon ti lwil doliv tou sou tèt li pou fè diri a bon. Kounye a w pase kiyè ou la a, ou kouvri tèt diri w, ou pral toufe diri w. Lè w fin toufe diri a, ou kite l pase, ou kite l pase yon apeprè 15 minit, 20 minit a peti fe. Oke? 15, 20 minit a peti fe. Ou toufe diri w. Epi lè w fini, gon bagay nou rele drese diri. ou drese diri, ou pase kiyè w leve diri a, ou pran sa k anba yo, voye yo anlè, pou wè si diri w grennen. Mwen, m renmen diri m byen grennen. So, mwen mete 5 tas dlo, 1 tas ji kokoye, 4 tas diri. Si w ta renmen l mwen grennen, on ti jan pat, w ap mete 6 tas dlo, 1 tas ji kokoye, 4 tas diri. Mwen ta renmen nou fè m konnen si nou renmen istwa la oubyen esplikasyon an. Fè m konnen tou si nou renmen lè de, pou m ka konnen kòman pou m fè videyo a pou tout moun ka renmen l, pou tout moun ka enjoy videyo a. Mwen sèlman la pou plezi nou. Pataje ide avè m. Fè m konnen sa nou ta renmen wè. Si nou pa kontan, m p ap kontan. Epi vwala.